Kòm di menm. Manzè ansent wi frè. Yeah, manzè ansent wi. Ou serye? What's good YouTube? It's your boy Kelly man in the house, you feel me? So m pa menm bezwen pale anpil man, nou gentan wè sak pral fèt la la. E mwen menm kap fè intro videyo an. Nou gentan wè kisa l ye man. Men se lap nan tit lan man, m pa ka pale anpil kounya la. Se prank time baby, prank time. M konnen nou tout tap kòmante anba dènye videyo misye te fè sou mwen an man. Pou m te prank misye back, so it's time baby, it's time, you feel me? So, lè misye, so, sa m, jodi an nou ta pral fè yon videyo sou Instagram, so, m fè misye kite kamera a nan men m avèk tout bagay yo, epi lè misye vini pou nou ka filme videyo a. So, sa m pral fè misye man, m ap tann misye vini, epi m pral prepare tout bagay misye, epi m pral prank misye de menaj mwen an man. Ou gentan wè sa, ou gentan wè tit lan, so, m pral just di misye menaj mwen ansent man. Nou pral wè kijan misye pral reyaji man sou sa m pral di l la. Ou konn misye bon patnè man. Ou gentan wè sa misye pral di. Daprè, dayè ou te wè prank m te fè sou misye an. Jan misye t ap pran pòz ba li. Wè sa m di w la. So, pa bliye man, pa bliye follow nou sou Instagram k ap down below lan man. W ap wè l ap pase devan nou la konsa man. So, Glibwa 22 avèk Samuel Dave 29 man. So, kontinye follow nou man. Alright, let's get it! Alright guys, so look man, m fèk sot pale ak misye la, misye di m li nan wout, li pral vini nan like, yon 10, like, 10, 13 minit yo, paske mwen menm ak misye nou pa rete twò, twò, twò lwen. So, misye di m li nan wout l ap vini, so n ap tann li, m gentan prepare kamera m, tout bagay man, so, n ap tann misye vini pou n prank li, y'all. Alright? Alright, so guys, misye pral vini la nan kèlke segonn man, so, ann tann misye pou n prank li. Let's go! Team Kelly real quick, Team Kelly. 5 minutes later. Yo. Yo. What up, what up? What's Gucci, my nigga? Gen la. Sa k ap bay la? Poze. Ap byen pase. Ki bò sa? Ou pa pran 13 minit ap pran ti non baz. Se 5 minit ou fè. Lè m te rele w la, m te prèske rive men. Men vole w vole wout sa. M te prèske rive lè m te rele w la. Ou kite jèt sa tou ouvè men. M te gen yon ti patnè m t ap jwe avè l la. Ban m pran bagay tou mwen. Sa e pa zam silansye a? Tout prèske zam silansye men. Non, kòmsi lè w tire ou pa tande anyen. Sa k ap bay menm? Se sa k ap bay la. 5 minutes later. Li pa ka ap depoze telefòn li non. Then love. Non, m pa ka in love konsa ankò non papa. M pa ka in love konsa ankò la tou non so. Why? Kaka voye sou mwen mon frè. What the fuck is this? Kaka voye. Kaka voye sou mwen, yo. Nan kisa? Se fanm nan. Manzè kite w? Kite m? Moun pa konn kite m non. Mwen kite moun wi baz. Banm di w men. Manzè ansent wi frè. Yeah, manzè ansent wi so. Ou serye? Bon, fò w pale kaka. Sa m wè nan mond lan pou m ta di w. Mantò. Salè, manèt mwen an m wè nan mond lan la pou m ta ba w manti sou li ankò? Mantò man, m pa kwè w. Sa m wè nan mond lan zo? Sa m wè nan mond lan? Wè m te fè l sou manman m zo. Like, wè m te di manman m ansent, like, m te prank li dude. M wish m te ka prank ou konsa men. Ti bato wi. M di m wish m te ka prank ou konsa zo. E pa se patnè m ou ye m di w sa. Ou poko gen 3 mwa manzè non. Kounya w gentan kite sa pi wo. Ah, e pa fòt mwen non baz. Non, tan gen lè jwe ap jwe. Sa m wè nan ou m ap jwe an la? Sa m wè nan ou menm? Ou serye? Hum? Yeah, zo. Kilè manzè di w sa? I mean, yè swa l ekri m. Lè l ekri m yè swa, like, m menm panse kèk blag l ap fè. M pa fè l repons. Maten an menn, pandan m pral travay la, li rele m menn, like, 5 è di maten, zo, pou l di m sa ankò. Li di li poko di paran l sa, but li di fè m konn sa anvan paske li pa anvi jete l, zo. Mwen menm m poko pou m papa baz. M te toujou di l sa. M di l konsa. Talè, ou serye oubyen tchip w ap tchip? Sa, pou sa m ta ap tchip la la? So, manzè, konbyen tan l genyen? Ki tan? Bon, m poko gen 3 mwa pou moun nan ta gentan ansent sa, men kite Non, men li ka gentan gen nenpòt 2 mwa oubyen 1 mwa, men ou konnen. Kèk jou yo, like, maybe, like, 2 semèn. Kòman, kisa k fè manzè konnen, manzè sere sa, men, ou fè manzè fè tès? Li di m sa, baz. M arive kwè l wi, baz. Ou, talè, ban m di w, non, men se si m di w sa, fò w ta al lopital a manzè, men al gade si e vre, men. M pral lopital avè l, men, lè m off, but m kwè l wi, baz. Paske sa fè m kwè l, men, paske manzè, li rele m, men, l ap kriye tou wi, so. L ap kriye, papa. Paske, sa k fè l vin ap kriye plis, paske m vin di l m pa kwè m ap ka kenbe pitit lan. Like, m pa kwè m ap ka okipe pitit lan. Yo, m lekòl, so, like. So, ki ide k nan tèt ou la, enben? I don't know, man. E li k pou konn sa pou l fè. Ou di ou pa kwè w ap ka kenbe l, sa w anvi fè? I don't know, baz. Kòman you don't know la? Baz, ki, ok, lè ou vle di ou p ap ka kenbe l la, ou pral fè manzè jete pitit la? E sa m ap eseye fè, men manzè pa vle, mafya. Manzè pa vle, men. Kòman e sa w ap eseye fè a, men? E m renmen l, zo, m pa vle kite l poutèt sa, ba. Bon, w renmen l epitou, epitou, e sa ke w bezwen l fè? E li k pi easy pou mwen menm avè l wi, frè. Sa w fè m la? Pou l jete pitit la? Of course, baz. Nou tou, ki laj nou menm? E 20 an nou tou de genyen, frè. Ou konn ki sikonstans nan yon fanm jete pitit? An? Èske w konn ki sikonstans sa? Ok, m tande, yeah, yeah, yo toujou ap di si l jete l, petèt li te ka, e sèl sa l t ap fè. Yeah. Apre sa, jete pitit, fanm nan ka mouri nan fè bagay sa yo. Se yon risk pou moun nan pran, zo, m poko prè, mafya. M poko prè. Ou pral riske la, se si moun nan e de moun k ap mouri, wi. Ou pral riske lavi de moun poutèt. M pa kwè sa ap rive, baz. Valè moun k ap jete pitit anyen pa rive yo. Baz, ok. Anvan ou pale de sa, men make sure ke kòm Baz, m sur ke l pa si men, èske moun nan ka ban mwen manti pou l ap kriye ban mwen ankò, men? Make sure ke manzè bon ansent, men. Paske al lopital ansanm avè l, men. Al tcheke, men. Ou pa ka. Look, bro, li ekri m yè swa, m moutre w. Kote? Men, li ekri m yè swa, gade. Like, wè, m li mesaj lan, m pa fè l repons, pa vre? Kòm poukisa w pa fè l repons men? Men, ou wè konbyen apèl li ban m jodi an, ou pa wè? Ou wè tout kou sa yo, e li menm wi, frè. Ki tenten w ap fè la, Kaleb la? Jis, li vin, yo, depi maten l ap rele m, zo, anvan m al, m di w 5 è m pral travay, moun nan rele m a 5 è, zo. Sa, pou yon manti l ap rele m konsa? Ki tenten, baz? E nan moman sa pou w pale a fanm nan wi men. Ou pa ka, li pa ka kou lannik di w sa epi tou e ide sa ki gentan nan tèt ou non baz. Yo, m pa imilye ankenn moun non baz. M just pale avè l klè frè. M di l konsa m pa ka kenbe ti, m pa ka like papa timoun. So kisa w pral fè la? M pa prè pou sa baz. Lè w t ap fè bagay avè l la, ou fò w te panse a sa anvan wi baz. Baz, bagay lan se erè k pase nan vi an. Enben, se yon erè, ok, yon erè pase kounye a, e si yon lòt pase? Nou toulède imen, pa vre? Si nou gen dwa yon kote la, men yon feeling pase, nou pa gentan jwenn pwoteksyon oubyen poup, sa pase zo, sa yon erè. Ok, ban m di w, ban m di w. Yon erè, men epi nou korije erè an men. Enben, korije, nan sans ou pral korije l la, e pa sa ki nan tèt ou an la non baz. Si e sa ki nan tèt, baz, si, bagay sa gen yon ki risk ki ladan wi men. Imajine w menm. Men m konnen sa yon risk nou menm n ap, I mean, pa nou menm paske li vle kenbe l, but yon risk m vle pran. Non baz, non, ban m di w, ban m di w, ban m di w. Si l te vle, ou vle, kòmsi nou toulède a te vle, sa e desizyon ou menm ansanm avè l, bagay konsa pa t ap gade m, but si manzè pa vle, ou pa ka ap fòse manzè men. Baz, men chwa m ba l. Men chwa m ba l. Se swa li pa kenbe l, swa m pa avè l. Ki kaka w ap pale la baz? Baz, m serye wi zo, m gen 20 ans. M gen 20 ans so, 20 ans sa m genyen an m poko prè pou m papa okenn timoun zo. M poko prè pou sa. Ki tenten w ap pale la Kaleb? Li te ka eseye konprann mwen wi men. Bon ou pa konprann li kounya w pral eseye. Nan ki sans m pa konprann li an? E men sa fè e pase m konprann ki fè m di l sa wi zo. Baz, ban m di w. Baz, jete timoun men, e yon pi gwo vye bagay ki te ka genyen men. Banm diw, si, m pa gen pwoblèm si l te vle ou vle sa e bagay nou. But si manzè pa vle, pa fòse manzè baz. Ou si manzè pa vle, pa fòse manzè. M gen dwa pa fòse, men ok, m pa fòse l, men m just di ok, nou bay vag a relasyon an. Kòman ou pral bay vag la? Si l vle banm child support bay, m pa gen pwoblèm, m ap pran l, but m pa kapab baz, m pa prè pou sa zo. Enben banm diw, baz, ou genlè pa konn sa ki yon child support men. Child support la, bon, e kounya w ap travay, ou poko nan fè gwo lajan bagay sa yo, men ou pral gen child support sou do la. Se yon lòt mizè ke l ap ye pou ou wi bigo. Monchè, ann serye tande papa. Sa m pral fè la baz? Kenbe pitit lan avè l? A ki sa m pral okipe timoun nan? Baz, ban m di w, ban m di w. Yo baz, m poko konn a ki, m pa konn ki premye pye m pral leve m di paran m sa non. Ou wè lè Bondye ap fè yon bagay, Bondye konn sa l fè a men. Si se sa ki te sipoze rive pou te aprann yon bagay, pou te aprann yon leson nan lavi w, e sa k pou rive. Plizyè bagay rive m, m aprann plizyè leson deja, m pa kwè sa ap yon leson ankò non baz. Non, baz, ou pa ka, baz, bagay jete timoun nan, bagay sa pa ka nan tèt ou. Li pa, baz, men sa m di, m di se swa li fè l oswa nou pa ansanm ankò. Kòman nou pa ansanm nan? Paske li pi izi pou mwen menn. Baz, e pi vye ide a ki nan tèt ou la. Bagay timoun, 1, l ap kraze bagay li menm li lekòl toujou. Ok, bon ban m di w. Timoun li pral kanpe a lekòl. Mwen menm, m pral oblije kanpe a lekòl tou. Ou wè tout sa k ap rive la? Ok, but desizyon sa e pa sèl ou menm ki pou pran l menn. Si l te vle, ok. Si l te vle, but si l pa vle, ou pa ka fòse l bigo. Depi moun nan pa vle, ou pa ka fòse l menn. Si moun nan te vle, ok, men bon si moun nan pa vle, ou pa ka pran pòz, w al di l o, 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 se swa li fè l oubyen ou pa avè l non men. E bagay grapyay w ap fè la men. M pa ba l presyon non baz. M just mete l klè men. Ou mete l, non mwen, ou, nan sans ou di m la. M bay moun nan 2 chwa. Se swa li fè l, se swa li jete l, oubyen li fè l, nou pa ansanm. Baz, ban m. Valè moun ki gen pitit yo pa ansanm avèk baby daddy enpi yo li still ap mennen yon bon vi. Enben ou pa t renmen. E pa sa m ta renmen baz. M renmen l, m renmen l. Enben si w te renmen l, m just poko prè pou m papa baz. Poko prè. Baz, ok, look, ou prè pou papa? M pa prè pou m papa. Look, men se menm tenten an k rive m la. Ok, ban m di w, ban m di w. Bagay la e pa prè non men, e pa prè ke l ye non. Bagay la se lè, e lè bagay la rive an pou prè men. E pa yon lè ke ou prè konsa non men. A 20 ans zo, kay paran zo, li pa yon bagay kap izi pou ou ok. Baz, banm di w, ou wè si w potko prè ou pa tap janm al nan relasyon ansanm avèk manzè bagay sa yo. Bon kounya ok, imajine w manman w ki yon kretyèn bagay sa yo, si l tande w pral nan bagay jete timoun ou panse lap dakò ansanm avè w? Hein? Men sak fè sa, sak fè sa nan plan an tou. Kòman sa nan plan an? Si l jete l, paran pa bezwen konnen de li. Paske li fè m konnen ke manman l poko konnen. Si manman l te konnen petèt pwoblèm. E si pandan l al jete l lan manzè vin gon pwoblèm? Kounya wap met tèt ou nan cho, wap met tèt li nan cho. Ki pwoblèm ki pral genyen menn? Valè moun sa rive eyy Nan nenpòt like ok egzanp nan nenpòt 100 pousan fanm ki jete pitit baz nenpòt 98 pousan reyisi wi baz. Oh enben ok ou gentan fè rechèch sou yo. Ou wè ou fin fò nan bagay sa. M pa oh e fanm mwen ye m konn jete pitit? Non nan sans ou M just konnen menn li yon risk but Lap bon. Like, kòman li ap bon an? Ou wè sil jetel nou fè siksè baz li jetel anyen pa rivel. E si e si e si e si e sèl pitit sa Bondye tap ba li? Kòman si e sèl pitit sa Bondye tap ba li? Sa vle di li paka fè lòt pitit ankò? Baz, banm diw, ou lè ou fè bagay sa yo men gon gon gwo chans ke ou gen dwa gon pwoblèm oubyen oubyen ou ka mouri tout bagay sa yo ka rive. Fò panse a sa tou wi baz. Epa epa panse avèk e fi baz banm diw ou menm ou jèn toujou menn ou gen menm menm kisa wap travay ou okipe pitit ou menn. Kisa map fè? Wap travay ou okipel menn epa ou epa ou ki tal fouyel. Ou raz monchè wap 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 panse a pi move bagay lan la menn. M pa gen le chwa non baz m pa gen ki chwa m ok ki chwa m gen la dil ok ann kenbe pitit lan. Yeah! Banm di w, ok, banm di w, banm di w, banm di w. Ou konnen, banm di w tou. Lè w di konsa jete pitit se yon gwo bagay ou fè tou. Kenbe yon pitit a 20 tan baz pandan ou lakay paran w se yon gwo gwo bagay li ye tou. Ok, bon, chache yon chache yon fason pou w viv menn. Ok. Baz, sa m ap panse, sa m ap panse avè w, sa m ap panse avè w lan se, se kòmsi pandan w ap fè sa se yon bagay mal pase. E sa pou panse tou wi menn. Apre sa ou di ke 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 manzè vle kenbe timoun nan menn. Manzè vle kenbe but m pa m pa si l vle kenbe ou pa ka ap fòse l baz. Ou raz menn, ou raz vre e pa vye bagay sa ou pran nan tèt ou menn. E pa sa ou pran nan tèt ou vre non patizan. M pa fòse moun non baz. M just ba l, m just, m just ok. M just fè l wè bagay lan klè baz. Baz, nan se, wè banm di w. Ey, banm di w, ou wè plizyè fanm, lè yo wè yo ansent, yo di yo di yo pap jete pitit lan, like, e pa vle, like, e pa vle yo ta vle kenbe l vre non. Sa m di la? M pa konprann, m franchman m pa wè ki bagay ki dwèt pa dwat la. Misye, yo banm di w, moun nan ansent pa vre? Pou li menm tou, li gen dwa di si m jete l, l ap yon pwoblèm mwen. Li gen dwa pa menm vle timoun nan. Ou wè sa m di w lan? Li gen dwa pa menm vle timoun nan, li just. Si l te vle l, si l te vle l, I mean, si w wè l di w ke l pa vle, se ke l vle timoun. But si manzè te di w bagay sa, baz, menm ke manzè ta di w konsa ke l vle jete l, ou menm ou te sipoze pale a manzè pou di manzè non. Baz, paske, ban m di w. Nah, bro, I can't do it, dude. I can't. M pa prè, baz, m pa prè. Ou di manman w sa deja? Ou konnen ou tande kreyòl, ou pa konprann kreyòl. Men sa m di w, m di w si manzè asepte a sa m di l lan la, paran pa menm bezwen konnen anyen de bagay lan la. E antre nou de, on sekrè antre nou de. Bon, ok, antre nou twa, kòm ou vin konnen kounye a, kòm patnè m, pi bon patnè m, kòm ou konnen antre nou twa. Si li fè l la, paran pa bezwen konnen, paran pa bezwen konnen anyen. Men sa m di w lan, wi. Epi la, nou sove tou, epi nou retounen reviv ankò, epi lè nou prè, nou fè yon lòt timoun. E pa sa l vle li menm, e sa w vle menn. E pa, ok, ou genlè panse e ou k ansent nan? E kòmsi e mwen k ansent lan, wi baz. Pase m mare tou, wi. Ok, ou mare, men manzè pi mare ke ou. E li menm ki fi an, e gason ye ou menm. E pa ou k al kenbe timoun nan non. Menm ke m p ap kenbe timoun nan. M ap pa ta voye dan w ap griyen. Men pa ri m ta ri non baz, ban m di w. Menm ke pa mwen k ap kenbe timoun nan, li ansent, se kòmsi mwen k ansent lan tou. Paske tout sa l ap fè fò m la, fò m fè l. E sa fè m ba l, e sa fè m ba l sa pou l fè. Exactly. E sa fè m di w pye m mare tou. Pye w pa mare monchè. Si pye w te mare, si pye w te mare, ri menn. Ou baz, ou ap travay, w ap fè ti kòb ou, ou ka okipe timoun nan. But baz, prefere ke ou soufri avèk timoun nan ke wap soufri avèk child support wi men. Si w pa al okipe timoun nan la, baz, ou gen dwa kòmsi wap okipe timoun nan, ou jwenn, ou jwenn, bon mwen menm e patnè w m ye men, map toujou la pou ou, ou gen fanmi, ou gen lòt bagay, ou gen lòt moun ki ka ede w si w gen pwoblèm. Ou konnen si m fè l baz, ou konn lavi m ap fucked up tou, ou konn sa? Nan kisa lavi w pral fucked up la? Pou yon timoun? Exactly bro, pou yon timoun. Lavi m ap fucked up. Nan ki sans li la M pa prè pou sa zo. M pa konn kijan pou leve yon timoun menm. An verite m pa konn kijan pou leve yon timoun non zo. Fò w te panse a sa anvan baz. Baz, nan vi an gen erè, e sa m di w. On erè pase antre nou, on senp ti erè. Baz, Men sa rive. Men sa fè m di manzè men, jete l zo. L ap jis jete l men sa pa bezwen konnen sa. Yes. Alisa. Ah sa pa ladann menn pou sa ou mete mouri ladann la. Li ok li pap mouri baz. Baz, bagay sa yo gon ekip risk ki ladan yo menn. Ou raz ou kale bra menn. Map mande enfòmasyon menm baz. Map pale a moun menm pou yo banm yon bon medikaman pou m ba li zo. Sa vle di ou pral fòse l pran l? M pap fòse l pran l non. Bon l pa vle. Si li pa vle, si li vin di m konsa ke e pè l pè fè l, m pral fè l kòmsi fè Trust mwen pou m ka like fè l fè l. Sa vle di ou pral bat pou konvenk li pou fè l. M pa pral konvenk li. Ok, ou konnen si w al fè sa, si w al bat pou w konvenk li, epi tou pandan l al jete l nan manzè vin gon pwoblèm, e kòmsi e ou menm ki ba l pwoblèm. Yo ka arete w pou sa wi menn. Men kenbe pitit lan tou, kòmsi e nan prizon m ye tou wi. Nan ki sans ou nan prizon an? M genlè pa konn paran ayisyen baz. M genlè pa konn paran ayisyen. E chak segond wi wal pale nan zòrèy. Yon sèl jan m ka kenbe timoun sa ye. Moun ap pale nan zòrèy ou men moun ap pale pou yon ti tan fini. Se just kenbe timoun nan epi tou kite kale. Sèl konsa. Kòman ou kenbe timoun nan tou kite kale? Ye ben sa e sa pou fè men. M pa di w kòmsi pou ou kenbe timoun nan pou ret ka paran. Si m ta ret la zo pou m kenbe yon timoun sa yon lòt pi gwo pwoblèm toujou. Enben baz ban m di w. Wap fè yon jan menn, mete w alèz ansanm avèk madanm ou menn. Wap fè yon jan pou viv menn. E pa, si w al jete timoun nan nan labim. Ok, men youn nan pwoblèm nan. Premye sa k nan tèt mwen se yon bagay ki ka rive l pandan ke ou pral fè l fè sa. Men lòt pwoblèm ankò. Epi tou ou pa menm konn konbyen tan ke l gen ansanm. Ou konnen sitou pou paran ayisyen yo, depi timoun nan ansent, maryaj. Dayè pou sa bon. Baz, kote, e pa Ayiti ou ye la, e pa Ayiti ou ye la. Afè bagay maryaj la, m pa gen okenn moun ki ka fòse w marye. M pap fòse w pou w rete a manzè. Si ke ou pa vle rete ansanm avè l, sa ye nan ou menm. But kòmsi timoun nan fò w pran responsablite timoun nan. Paske si w pa t vle sa rive, ou te sipoze panse ansanm avèk sa anvan. Anvan ke ou al renmen a manzè. Anvan ke ou al rantre nan relasyon ansanm avèk manzè. Ou te sipoze panse a tout bagay sa yo anvan baz. Paske depi ou gentan antre, depi ou gentan nan bagay ansanm avèk moun nan, nenpòt bagay ka pase men. Se sak fè m di w, ban m di w, e pa prè ke w prè non men. Ou prè se lè bagay lan fèt men. E pa lè bagay lan poko fèt ou bagay. Baz, lè w ap prè an se ou menm ki pou mete tèt ou prè men. E pa tankou, e pa, mwen menm, e si se yon bagay konsa te rive m, ou panse yon bagay konsa ta pral nan tèt mwen? Pase l pa rive w baz. Si l te rive w ou t ap wè l wi. Li pa rive w, w ap wè, ou wè baz. Nou konn lè bagay yo bèl konsa, ou konn wè w sou, like, yon egzanp, ou gen dwa ap gade yon match la, ou wè jwè a fè yon bagay, like, li fè yon bagay, ou menm ou gentan wè kisa ou wè, kisa l te sipoze fè, epi lè w sou tèren ou pa ka fè l. Li menm jan. Li menm jan. Li pa rive w, ou gentan wè tout sa w te, ou wè tout sa w ta pral fè. Si w te nan sitiyasyon, si w te nan sitiyasyon, sa pa t ap nan mari w non baz. Ban m di w. M te genyen l tou wi, m te, konsa m te konn ap panse tou wi, lè chak fwa m tande yon nouvèl konsa, m di wè, timoun sa fò l, m t ap fè l kenbe l, e pa m nan bagay lan, kisa k nan may mwen? Yon sèl bagay pou l jete l. Si m poko prè baz, m poko prè. Baz, ban m di w, m pa di w anyen non men. Bon, manzè pa dakò men. Li pa dakò, ou pa ka ap fòse l men. Li vle kenbe l sa e li menm men. E li menm k ap pot timoun nan, e pa ou menm k ap pote l men. Si l vle kenbe l sa e bagay. Menm ke manzè te vle kenbe timoun nan, ou ta sipoze pale a manzè pou l pa fè sa. Paske sa yon pwoblèm, sa ka yon pwoblèm nan lavi manzè men. E si pandan li ap fè l la l mouri? Kounye a e ou k pral nan cho wi. Baz, konsèy m te ka ba ou men, pale ansanm avèk manzè men, di manzè kòmsi men, e nan moman sa a pou w la ansanm avèk manzè men, paske si w al montre retre manzè ke e sa ke ou vle men, ou gen dwa vin met bagay sa nan tèt li epi tou, li vin chanje ide ke li p ap kenbe timoun nan paske li wè ke pa sa w vle men, ke ou pa vle timoun nan epi tou, li al jete timoun nan, epi tou pandan ke l al jete timoun nan, yon pwoblèm vin pase. Epi tou paran l konnen ke ou renmen ansanm avè l. Epi tou imajine w y al ka doktè pou yo konnen ke se yon timoun ke l ta jete epi tou sa vin rive men. E ou k ap nan cho kounya baz. Fò w panse a tout bagay sa yo anvan men. Baz, ban m di w, sa pou w fè pale avè l. Pale ansanm avè l men. E bay jete timoun nan, retire sa ni nan tèt ou ni nan tèt manzè. Fon yon jan men ou pale a manzè men mete manzè alèz men montre fanm nan ke w vle. Ou ka panse sa, m konprann tout baz, wè tout sa w di m yo, m konprann tout, ou ka panse se yon mo k ap easy pou m al devan l m di l, yon mo k ap easy pou m al like, m al fas a fas avè l pou m di konsa, ok, ok baby ann kenbe timoun. Ou ka panse se yon mo k easy li ye. Kòman se yon mo k easy? Kot sa w pa ka di l la la? Oh wow, ok. Lè w fin, baz, lè w fin deside yon bagay konsa zo. Sa vle di, ok, nan ki sans ou te di manzè? Ou genlè te di manzè sa men ou te fache ou montre manzè bagay sa. Ou ka fè fanm nan, Baz. ou di m l ap rele ou pa pran telefòn nan. Baz, m pa di m pa pran telefòn nan non. Lè l t ap rele m nan, m t ap dòmi. M vin leve a 5 è zo. Kounye a li retounen rele m ankò, m pran apèl la pou dènye fwa sa. M esplike l klè, m pa t menm fache, bon, m pa t menm reponn li like, m pa t menm moutre l ke m fache menm. M just di l, m just ba l on konsèy men. Ou di l ke w pa vle kenbe l? Baz, ban m di w. You don't get it, bro. Kalebra. You don't get it. Of course I get it, bro. That's not the right thing to do. Like, that's fucked up, bro. Pale ansanm avèk manzè men, baz, ban m di w, afè bagay manman w pa ka ba w pwoblèm depi timoun nan, menm manman w pa Yo pa ka ban m bri non baz, yo pa ka ban m bri men m just wè bagay lan pap easy. Jan w ap di m konsa, di l al kote l di l tèl mo. Ou ka panse li easy pou w rive sou moun nan w di l ok ann kenbe yon timoun. De tinedjè a 20 an. Ann kenbe yon timoun pa vre? Sa m gen nan men m? M still lekòl. On ti travay m genyen, kòb m pral touche an la, sa m pral ka fè avè l? At, bon, ok, menm ke, look, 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 menm ke m ta, menm ke, ok, menm ke m ta di ok, tout kòb m ap fè nan travay la, m t ap bay timoun nan, li pa t ap ase non. Kisa yon timoun bezwen menn? Yon timoun pa bezwen yon ekip lajan non menn. E manje avèk paran l timoun nan bezwen menn. Depi l jwenn ou menm ansanm avèk mwen, sa l bezwen ankò? Ou kounye a wap panse avèk bagay kòb. E baz, depi w isi menn. Talè, lò, ok, èske w ka broke w al okipe yon timoun? Nan ki sans ke w pral broke lan menn? E ou pap viv? Ou pa gen fanmi, ou pa gen zanmi? Baz, banm di w. Bon, baz, m konnen w patnè m, m konnen bon patnè m wi, men e pa tout zanmi non ou fè konfyans, ou konn sa? Nan ki sans ou vle di sa? Tankou ou menm, e sèl ou menm ki patnè m, ok, m ka, ok. On egzanp, m vle kenbe l. M konte sou ou tankou moun k ap ede m. Pa egzanp, tankou petèt nan yon mwa ou gen dwa ban m yon ti bras m fè tèl bagay pou timoun nan, pa vre? Ou gen panse lòt zanmi ap fè mwen konsa. No! Gen bann moun e lè ou tonbe nan malè a, e lè ou tonbe nan malè a yo kite w, ou konn sa? Epi moun sa yo pa zanmi w menn. Pa, bon pou sa w kè de sa? Pou sa w kè de lòt moun ki ka ede w? Moun ki ka ede w lan, li ap ede w menn. Moun ki pa ka ede w lan, moun nan p ap ede w menn. E fò w pa kè de sa tou non baz. Baz, pa fè bagay sa non. Ou raz menn. Baz, m pa raz non baz. M just ap eseye met yon bagay klè zo. Ok? M ap met yon bagay klè menn. M bezwen konnen, 1, m pa prepare pou timoun. Yo! M pa prepare pou timoun zo. Ou fucked up wi Kalibra menn. I told you. I told you I was fucked up, dude. M te gentan di w m fucked up. Remember? Men yeah, ou fucked up, fucking fikse kaka w fè a menn. How the fuck m pral fikse l? Kijan m pral fikse l? Bon m di w, chache ou pral chache fikse l la, e pa di manzè al jete pitit lan non menn. That's, sèl sa m gen menn. Sèl sa k opsyon m la baz. M pa gen lòt. M pa gen lòt baz. M ale men, ou kòmanse raz menn. A kilè manman w ap vini? L te anba, li te soti. Trè byen. Ann al anba, ann al pale sa manman. Kisa m pral fè? Ann al pale sa manman. Nah, nigga, nah. M ap, bon, menm avè w m pè pale l, man. Sa vle di ou ap annik jete pitit lan, ou p ap di manman w sa? E pa nan vant mwen li soti non baz. Gade kaka menn. Banm di sa Yo, like, look. E dan w ap griyen menn. E pa dan m ap griyen men ou pa konn lè w fucking sezi oubyen ou bagay menn ou strese de yon bagay ou fucking griyen dan w toujou. Enben, ou met dan w ap griyen. Kote chaje telefòn nan? Toutan, yo banm di w zo. E dan w ap griyen, ou pran bagay sa pou yon jwèt baz. Li pa jwèt mafya. Se just ke m strese menn. Kisa m pral di? Ok, kisa m pral di manman m? 1. Kisa m pral di l? Ok manman, mennaj mwen ansent. Right? Di baz, banm di w. And manman m malad. E manman m malad. So kisa m, kisa, manman m malad, kisa ou konnen m pral, kisa ou konnen m pral fè la? Baz, manman w se manman w li ye. Manman ap konprann ou nan nenpòt ki, nenpòt sikonstans ou ye a baz. L ap konprann ou, l ap konprann ou aprè konbyen mwa, aprè konbyen semèn so. Men baz, ah. E lè, ou gen enpresyon m fucked up nèt baz. Bon ou gentan fucked up deja. Men sa m di w, m fucked up deja, pa fè m fucked up plis baz. E, oh, sa vle di nan ki sans ou, pou sa w foure m nan sa la? E mwen, ou gentan panse e mwen ki ta nan sa. Gade pou w wè zo. Gade pou w wè. Ou raz baz, ou raz baz. Vye ide sa retire l nan tèt ou men. Baz, ok, ok, banm ba w yon egzanp. E si yon tès manzè t ap fè sou ou pou l wè kòmsi se yon bagay konsa t ap pase, kisa w t ap fè? Ou panse fanm sa pral ret avè w? M fè l. Hein? M fè l, that's it. Enben, kounya si yon tès li t ap fè, mwen t ap tou kite w la wi baz. Paske l wè si yon bagay konsa rive ke e sa k ap nan tèt ou. Manzè ap tou kite w baz. E si manzè kite w menm, manzè ap gen rezon monchè, paske jan w ye a la mwen, si nan sikonstans sa, si yon bagay konsa ka rive monchè. Manzè mèt al fè wout li monchè. Ou raz menn. Baz, ban m ba w rezon ki fè m pa pral nan shit sa ou ban m. Baz. Men rezon ki fè m pa prale, like, ki fè m pa pral nan di manzè kenbe pitit. 1, m poko prè pou pitit. 2, voye je lòt bò a pou wè. Voye je la pou wè. Kèt maren nou. M te santi sa wi bitch. 5 minutes later. E pa w fache baz. Ban m respè a, vin ban m respè a. Ou byen pran. Don't do this to us, eh. Kot kamera? Yo, kòmantè anba kòmantè a, Team Kelly oubyen Nah, menm si ou pa bezwen site non misye. So, m prank misye, man. Wè prank mwen yo toujou pi move. Wè sa m di w lan? What? Pi move! What? Pi move, man. Se sèl mwen ki ka prank nèg konsa. Wè sa m vle di w lan? So, yeah. Kontinye follow nou sou Instagram k ap down below. Guys. Pa, pa! Ret la, rete, wè lè m ap pran misye m ap fè l kriye. Yo, pa gen moun ki ka fè, bon. Ok. Bon, ou pa gen dwa prank mwen ankò. Ok, ok. Lè w wè m ap pran misye m ap fè l kriye tande. Team Samuel nan kòmantè. Ah Team Samuel, m prank ou banm respè a. Team Banm respè a. M baw respè a. Ok, kòm e prank li ou mèt di Team Kelly. Al follow m sou Instagram. Instagram mwen se Samuel David. Jodi an ki jou? Samdi? Yeah, jodi an samdi. N ap poste videyo an demen? Poste l demen. Ann poste l demen. M al travay li kounya. Yeah. Alright guys, so. Oh, fè fin, met fen nan videyo, non, videyo, e prank. Yo, men m pa ka pale ankò. Vwa m kòmanse bay, men misye fè m pale twòp, men. Gon kote, men, misye prèske bat mwen. So, yeah, man, so. Tout, jis kounya ke m ap bat wi, men. Sa p ap rive, monchè. Ban m respè, ban m respè. Ou pa fè sa non, papa. Sa p ap janm rive, man. So, yeah, guys. Mèsi anpil paske nou t ap gade videyo a, man. So, m pa m pale, m pa ka pale. Videyo m li ye, baz. Ou sou moun, man. Mèsi anpil paske nou te gade videyo a, man. So, kontinye like and Kontinye follow, comment. Follow m sou Instagram. Follow m sou Instagram, k ap down below. K ap devan nou an la. Glibwa 22, man. So, m bezwen rive a 2K real quick la. Ann al fè videyo Instagram nan. Yeah, let's get it. Pa, pa, pa!